Kyèt, kote medam sa yo? Sèk dat m ap tann yo, m pa ka wè yo. Yo konnen nou pral nan klèb byen bonè, medam yo toujou an reta. Oh, m pa renmen yo ditou. Enben m p ap ka ale kite yo non, sa m ap fè? M ap oblije tann yo. Fò gen pasyans wi. Sa pa bon menm. Sèk dat m ap tann yo la mezanmi. Oh, sèk dat sa nou konnen nou pral nan klèb la byen bonè. Oh, gad sista. Oh, sista, sista, kòman w ye? Kòman w ye? Mwen byen, wi, e ou menm? Mwen anfòm, wi. Di m kòman w ye menm? Ah, m anfòm, wi. Ou byen? Oh pitit, e m pa janm wè w pou pale m de mennaj ou a, kòman li ye? Mwen la wi cheri, e ou menm, li anfòm wi. M anfòm wi cheri, e ou menm pale m de ou non. Ah, pa m nan anfòm wi, e pa la menm. Ah, ou prèske pa sou ti gason sa ankò non. Oh, jan m wè w t ap byen pase. Ti gason sa pitit, ti gason sa pa nan mwen menm ankò non. Mwen yon sèl bagay m ap fè pou li cheri. Ou wè m pandan m ap pase yo defwa m pouswiv mesye nan klèb la pi ba, m wè gen youn ki vrèman enterese de mwen menm e mwen menm tou m enterese de li menm wi. E ou pa di l sa? E pou pa di l sa? Si se mwen m t ap di l sa cheri. Non m pa di l sa non. Men m ap kreye tout mwayen pou m. Non m renmen l wi. E ou pa di l sa? Rive sou li. Rive sou li. Èske n ap kapab ede l? Sa pa yon pwoblèm. Enben kisa n ap fè? Kòm nou kanpe, ou konnen otèfwa nou pa t la, kounye a nou an. Nou desann anba. 3 bèl ti medam ki pase nan blòk la la menn, m p ap ba w manti medam yo fre menn. Sa w ap di m sa avantyè mwen tou nan pase yo tèlman crazy menn. Pa jwèt non papa. Enben jan l ye, jan l ye mesye, e mwen ki pa jèn jan, sa n ap fè pou mwen la? Ou pa jèn jan, men misye menn, men misye di men misye pa jèn jan menn. Met gason sou ou menn, met gason sou ou baz. Yo, jodi a fò m bouche youn kach menn. Yo, gen youn ki gen yon ti pantalon nwa menn, m ap pran l kach menn, m p ap ba w manti. Mwen pandan m ap di sa, wè jan w di m sa la, ban m yon patnè m. Yo, nou menm nou pa nan rans bò isit menn. De yo pase nan blòk la la menn, n ap bon sou yo, wè sa m di w la. Yo, met gason sou ou menn, sa w ap fè konsa menn. Fanmi ap vin la menn, fanmi ap vini menn, met gason sou nou mesye. Se nan lè sa m konn yo prèske pou rive papa. Yo, misye di l pa jèn jan menn, m pa konn sa w ap fè frè. Epi sa degaje l. Fò m pran pa m nan jan l ye, jan l ye. Yo, ok menn, n al wè frè. Psst, cheri m pale w silvouplè. Kiyès yo ye a mesye? Ti dam ki gen pantalon nwa a. Bonswa. Ou anfòm? Se nan zòn nou abite? Wi, pou ki rezon ou poze m kesyon sa? Bon, se jis m toujou ap pase nan zòn nan, se yon bèl timoun. Jis, m te vle wè w ankò se rezon sa k pèmèt ke m la nan lè sa. Vrèman, bon m toujou wè w chita nan baz la wi vrèman men m pa tèlman pou di atire sou ou non. Non, m p ap ba w manti, depi lè m fin wè w la, se a ou menm sèl ki mete m ap panse. M panse se t ap dènye jou ke m te kapab viv si ke m pa t kwaze w ankò jodi a. Bon, ou pa tèlman mache nan sans mwen. Bon, m ka konprann sa, ou konnen lanmou, renmen se yon chwa. E m panse si ke m pa t di w sa, m te ka peche. Ou te ka peche. Pou m byen di w la, ou pa kanpe sou stil mwen la non. Waw, m ka konprann sa, m ka konprann sa. Èske w ka di m sa k pèmèt ke w di tout bagay sa yo? E non plis tou m gen mennaj mwen. Bon, m ka konprann cheri, se modpas tout fi. Yo man, m p ap ba w manti patnè m, fanm nan ap fè stil sou mwen men li moutre m ke m ap bon papa. Sa w di m la patnè m? Yo, manmzèl ap pale yon fason men mwen m ap bon kanmenm. E mwen menm nan kisa m ye papa? Yo, tcheke lòt la patnè m, tcheke lòt la. Ebyen jodi a m pral wè sa m ka fè patnè m. Misye konnen la degaje l. Men pa konnen frè, jwe, jwe pou genyen papa. Ebyen fò nou ta fè tout efò pou nou ta. Yo, m ap kite baz la mesye. Men pa gen pwoblèm papa. Se yon gran jou pou mwen pandan m ap sou paske sa fè lontan m te vrèman santi m pa t santi m alèz paske m te vrèman anvi bò kote w ke m ta esplike w sa m gen nan kè m pou ou. Pa gen pwoblèm men m apresye w. Se vre? Wi. Pa pwoblèm, m ap tande w. Ok, m sonje m te ba w nouvèl la, sa fè lontan w ap pase la, m toujou gen yon bagay nan kè m ke m vle pataje ansanm avè w. Se vre? Wi. Enben, pataje l. Yes, kòm ou te di m ou prese, silvouplè ou pa ka ban m nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen? Wi. Poukisa la menm? Paske m vrèman enterese a ou menm. Ou enterese a mwen menm, men mwen gen mennaj. M panse sa pa vrèman yon pwoblèm paske ou ka pataje l avè m pou n pale plis. Non, mwen p ap kapab. Vre? Enben ok. Pa gen pwoblèm, m ap tande w. Men vrèman, lèske m enterese a ou, men nou prese, nou p ap ka gen plis tan pou n pale. M ta swete w ban m nimewo telefòn li, m ap rele w, m ap pataje ide m ansanm avè w. Enben ok, nimewo telefòn mwen an e 32 39. Bon, mèsi bokou, chè ami. Nèg yo kite m la pou kò m e jan l ye, jan l ye fò m ta pran ti pa m nan m pa konn m ap peye l an pasan. Ou poko menm? Gade, m ba nou silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? M anfòm. Kijan fanmi an ye? kòm se pou la premyè fwa m rankontre yon moun tankou m, m pa ka gen kontak ou? M pa gen telefòn. E poukisa w pa chwazi itilize telefòn? M pa itilize telefòn kounye a. Ou ka jis fè yon zanmi prete w yon telefòn, ti ban m kontak ou. Zanmi kounye a renmen fè moun pou moun lè yo pote yon bagay.